sa k met sa la wi. Franchman w pap chanje. Epi l pa wont non. Kisa w di sa la sè? Bon se pawòl sa w di m la sè m ou blese m. Men non gon timoun pou okipe. Se pa sa ou pou ap fè kounya? Se menm sa ou ki mete w nan pwoblèm sa yo la jounen jodi a. Humm! Ou mèt di m sa, ban m tou fè panse pou m rele vagabon an. Ou sonje l toujou, dat w ap rele li pa janm okipe w. Alo Jaden. Kote w ye la? M byen bezwen w, m bezwen w anpil wi, m pa janm tande nou, m ap rele ni ou menm ni lòt la, m pa janm ka jwenn nou youn. Vin lakay la kounya m ap tann ou. Yeah right, yeah right. Yeah right, yeah right. Yeah right, yeah right. Yeah, you better know that she ain't never give a single fuck about me. Yeah, you bet she know that we ain't never gonna be together, I see. Gade moun nan pòt la. Kiyès sa? Sûrement se Jayden paske se li m tap tande m te di l fè rapid tou sûrement e li menm. Misye genlè konnen plezi lap vin pran la jodi a e nan bòl map tou resevwa l on rès je Bondye fon rès byen m gen la. Non! Jan bèl, ou chanje nèt wi manman. Se te pa sèl, se pa sèl nan sa non, m sonje m gen bagay pou ou la. Kòman sa w gen bagay? Ebyen ann desann non. M tande pòt la frape, m konnen nan pòt la, e pa e la w te ye? Non e la m te ye paske m pot bagay pou ou tèlman chofe chofe nan kò m pou m desann kounya m pèdi bagay ok. Alright, cheri, men sanitizer, ok? Oh, mèsi bebe, mèsi. Yeah, nou pral lakay kounya paske nou pase yon bon tan nan mall la, but. Yeah, kounya m kwè nou Baby a prè pou l al dòmi, wi. Exactement. So, nou pral lakay. Ok, bebe. Pa gen pwoblèm. So, ki manje n ta fè la pou dinner? Bon, sa w anvi cook, depi w ban m yon bagay cheri, m ap manje l. Alright. E mwen sa w ban mwen, m ap manje l. Ebyen, ok, baby. M te nan mall la, m te wè yon pakèt bòn fanm t ap gade w. Ou kwè w pa enterese ansanm avèk yo? Cheri, m pa t menm wè fanm yo pou. Ou konnen se sèl ou m gen. Poukisa yon lòt fanm t ap gade? Sa pa vle di se sèl ou menm ou gen. Cheri, m pa konn sa w ap pale a, men m pa menm wè fanm yo. Paske lè ou sonje lè w t al Ayiti a, ou pa t menm rele m ni di m anyen. Ou pa t mande m kòman m ye, ou pa t rele m menm mwen menm a pitit. Cheri, telefòn mwen te mouri, te fò m te di w sa. Bebe, tele. Still, sa still nan may mwen toujou. Ebyen cheri, ban m yon ti bo non fin a sa. Mwa, ou konn sa manmi. Ok bebe, nan lakay kounya tande, paske m fatige la. Ti mizik pito manmi. Ma ou m sa pale anpil la la. Cheri, nan lakay la m fini, ok? Ok, nou prale. Ebyen ok bebe, pa repete de sa ankò cheri. M te gentan ba w verite a, m pa wè why pou still ap pale anpil. Ebyen ok. Nou rive, nou rive pitit. Oh, kay ou bèl wi Kelisa. Mèsi pitit, mèsi. Gade bèl tablo, bagay limen nan nèt, bèl bagay. Ou konnen m pa janm lage kò m mwen menm, menm lè tout bagay, se vre men m pa janm lage. Bèl bagay, bèl travay. Ou bèl travay. Oh, gade boutèy, gade boutèy. Pa genyen non, pa genyen, pa genyen. La ou rès ke m t ap bwè li m kite pou mwen, pa genyen. Pa gen pwoblèm manman. Sa kote Vicky? Sa k gen, sa k gen? Anmwey, men Vicky, men Vicky, men Vicky. Vicky? Kontan pwogrè an, bèl ti tonton, ou menm ak Kemisa nou toujou ap byen viv, se konsa tout Ayisyen te dwe viv. A ki Kemisa? Kemisa, Kemisa sè w lan. Ah definitivman, genlè se dènye moun ki konn bagay yo wi. Kisa? Ou wè zanj sa se mwen wi, ou wè l sanble avè m? Non, m wè l sanble avèk on moun, men a moun mwen wè l sanble an, m konnen w pa konn moun sa. Men, sa k pase Kemisa? Kisa k genyen? Men pou sa m rele w, men pou sa m rele w? Dyaspora sa w te prezante Kemisa a, m pa konn, m pa konn ni manman l, ni papa l, ni kote l ap viv, ni anyen, li gwòs. Ki dyaspora nou pale la? E pa Newvel? Newvel gen madanm li Etazini avèk pitit li Etazini. Ah bon! Exactement, Newvel gen fwa, m pa t prezante Kemisa nèg pou l te marye, ni prezante nèg Kemisa nèg pou l plase. Non, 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 non. Olye de on pitit, li gen 2 pitit kounye an. Kòman sa l gen 2 pitit? Kòm se zanmi w, fon ti enjoy a pitit zanmi w. Men, Ah bon! Ou pa t konn si se pitit li. E pwoblèm sa m gen ansanm avè nou. Nou renmen plake moun. Or ou se zanmi fanm yo ta sipoze pale Kemisa pou di Kemisa nèg la gen madanm li gen pitit. Non. Antanke gran sè tou. Pa manyen pitit mwen konsa, manyen l byen. Antanke gran sè tou, m te prezante Kemisa nèg lan, m pa t di Kemisa menm bon mennaj. Non, Kemisa! Ah! M tap rele. M kite w avèk Jerem pitit zen sa e ou k ka jere l m pa ka jere l m ale. M ale tande papi. Kisa m ta fè nan ka sa la mezanmi a bagay sa m ye la. Pitit bon m di w nou ret nan yon zòn, tout moun nan zòn nan konnen se timoun nou pa gen granmoun. Jere sa w ap jere avè l an prive mwen m ale jere afè pitit mwen tande pa fè bri sèlman. Ok sista m al di w sa k pase. Ok kòm mwen wè ni ou menm ni Newvel nou youn pa okouran de sa k fèt la. Pa gen pwoblèm, bòs bann zouti l pa bliye metye, w ap sezi wè kòman Newvel ap okipe pitit li a tande. Kòman sa? M pa gen anyen pou m ap ouvri ankò. E si w wè sa k fèt la pa menm menm ou w ap viktim. An konsa nou ye, jan m zanmi ansanm avèk fanmi w Kemisa, jan m zanmi ansanm avèk nou. Nan sitiyasyon sa, m pa t janm rekonèt mesye a, se avan m te sòti se ou ki prezante m mesye. E mwen menm ki te fè w ouvè janm ou bay Newvel? Tout sa w ap di a nan fè E mwen menm ki te fè w pa t met kapòt lè w t ap fè bagay a Newvel? Mwen menm? Sa w di a pa gen plas li ok, sa m di w la m siyen dèyè l, mwen menm mwen se fanm Leogane m pap bliye metye m fò konn sa. Ah nou pa konn fè zanmi si nou ka di jan de bagay sa, antoulèka manman m nan beni men ti lèzanj lan m lave menm ou pa site non m ankò m ale. Mesye, gad kijan ayisyen pa konn fè zanmi mesye. Pou janm zanmi avèk fanmi Kemisa, m fè 2 zan Etazini, m pa ka konte konbyen transfè m voye pou Kemisa. Kemisa pa janm ouvè bouch yon fwa pou Kemisa di m lanse pou New L. New L ap byen viv avèk madanm li, pou m vini fè l fè ak madanm li son bagay m pa ka konprann. Mesye oo, men medam ayisyen twò renmen dyaspora tou, e sak fè yo tonbe nan sa wi. Kounya men fanm nan dim konsa e fanm leogane li ye, li vann zouti li pa bliye metyel. Sam pral fè la? Wè bagay zanmitay la son bagay poum stop, m konsidere zanmi tankou fanmim. Shit! Mwen menm ki fè Kemisa gen kè poul di se mwen menm ki fè sa? Ah non, fòm al lakay mwen. Fòm rele Newfel. Ok bebe map vini. Pa rete nan game nan m kite bebe a lap domi ou bèlè pa rete chita nan game nan si wap sòti rele m ok. Yeah m pa konn si map sòti pita non. Si map sòti ma fè w konnen. Pran prekosyon nan lari a. Ebyen ok mèsi cheri. M tande moun kap chache sa pou mwen an ki moun? Oh! Sa e? Kijan w ye cheri? Lontan m pa wè w wi. Oh oh kay pou ou, ann al chita. Ah ou konnen m vin vizite jodi a. Oh ki men? Ah anyen serye k pa regle ou konnen. Oh oh sa w fè, sa w regle? Ou konnen m fèk sot fè bebe a, so kounye a m kite l a papa li tout bagay sa. Oh m byen kontan. So wi, kounye a m vin vizite. Ou konnen pitit, anyen serye pa p regle. Banm pitit talè, banm ale pou mwen tande, m ap vini. Eben ok. Mèsi, mèsi. Kounye a pitit son bagay mwen vin di w la wi. On bagay ki vrèman enkyete m. Kounye a la, m ale nan telefòn nèg mwen an, mwen wè li ap ekri a on fanm. Men mwen sanble yon fanm Ayiti, men m pa konnen, m pa konnen. Kounye a m bezwen konn si se fanm li, si li te ansanm avè li oubyen li ansanm avè li toujou. Kounye a m pa ka konnen pitit sa pou m fè, m pa konn ki desizyon, ki sa m pral regle a la. Daprè ou menm kisa w panse m te ka fè la? Ebyen sa m te ka di w swiv mesaj yo pou wè si m pa t wè mesaj. Men depi kilè w te gen Depi kilè w wè mesaj yo lontan sa, men mwen pa t vrèman pay attention ansanm avèk yo paske ou konnen men li t al Ayiti, m pa konnen sa li fè, men mwen renmen nèg mwen. Ou konprann sa m ap di w la? So, m pa vle kouri ap deside de yon bagay, men ou konnen li nan tèt mwen kanmenm e nou menm fanm, ou konnen fanm nou ye. Anyway pitit, m pa fè tèt mwen fè mal pou sa pitit. Ban m, di m, ban m nouvèl ou, dat mwen pa wè w, dat mwen pa tande w, mwen te di konsa ke fò m te pase vin wè w jodi a paske nou gen lontan nou pa wè, ban m. Ebyen nou la wi pitit, tout bagay anfòm, nou la pitit gason m nan. Kòman nèg la ye? Ah nèg la la wi, lap ba nou love, ou konnen. Ou pran love ou. Wi, ou konnen. Aprè sa tout bagay anfòm. Wi, tout bagay anfòm pitit. Fè yon ti manje pou ou, wap manje? Non pitit pa enkyete w mwen pat vini pou m rete, ou konnen. Pitit la avèk nouvèl, kounye a la m pa ka rete. Ebyen ok, oh oh, ebyen banm al ouvri pòt la pou ou cheri. Ebyen ok boo. Ok. Bon m di w pa kite nouvèl konsa non tande. Yeah m ap fè sa. Yeah. Pran swen w tande, rete avèk mennaj ou, pa kite l konsa tande, ou konnen. Pa kite l pou lòt fanm. Oh mezanmi. Ok cheri. Mwah. Ok cheri. Byen kontan wè w wi. Mwen tou m byen kontan wè w. Ou byen bèl pitit. Ok bye. Mezanmi, ou kwè nouvèl ka fè sa mezanmi? M pa kwè. Oh my God, gade m bliye lèt la. Ou ka al dèyè l pou mwen silvouplè aprè sa, koz bebe lèt bebe a fini. Eben ok, m pral dèyè l pou ou. Alright, ban m kouri al chanje m. Eben ka al fè sa non. Eben ok baby, al achte lèt la pou bebe non. Eben ok, ban m tou fè sa non. Alright. Ala Benny. Yo Benny! Yo! Yo! A monchè! M pa. Ah, gad kote m vin wè w lage. Ah. M pa t panse sa. La m vin wè w. Ou pa serye non. Depi lè m sot Ayiti a, e la m vin wè w. Ou lage m, m pa gen kontak ou, m pa gen anyen. Ah. M pa t panse sa. Non, telefòn mwen ki gen pwoblèm monchè. Ah, ou pa serye, ou pa serye, ou pa serye. Sa fèt la? Ah, ka bay men. Ay, poze. Kokorat wi, ah. Kokorat wi monchè. Poze. M rele w m pa tande w menm. Depi lè m sot Ayiti a papa. Eh, ou m pa tande baz. Chache nimewo tout kote m pa ka jwenn ou. Ma, pwoblèm ou ye monchè menn. Yo, an palan de sa menn, guess kiyès ou panse k ap kraze telefòn mwen menn? Kiyès baz? Manzè menn. An, ti fanm anba. Woy! Manzè chita kraze nimewo telefòn mwen, m bloke l menn. Dakò, n te byen pase baz. Nou te byen pase, but e m pa vle gen pwoblèm a madanm mwen, m poze san m papa. M konprann ou, m konprann ou. Nan manzè. M pa t panse w t ap vin serye konsa non. Ah, ou konn a, monchè. E lavi e konsa li ye menm. Nèg gen pitit, nèg gen madanm, m pa t panse sa pou ou. Ou konn bagay yo deja. Kon la ou pral kite m desann Ayiti pou kò m la lòt semèn nan? M pa anvi ale, pase m pa vle, m poze san mwen. E konsa bagay yo ye menn. Ah, ou poze w vre wi baz. Ah, m oblije poze m papa. M oblije poze. Bon, nou menm ou pral Ayiti la ba. Lòt semèn nan gade Ayiti, sa vrè Ayiti baz. Sa w di m la? Debloke ti manzè jere m baz. Ah, bon, m pral voye nimewo a ba ou, fè sa w vle. Medam yo te nòmal baz. Men ti manzè m te renmen. Bon, manzè te fè yon lage avè m. Kòm ou te rive avè m, vag. Manzè te fè yon lage avè m, m oblije pa di anyen, bòs. Jere m, baz. Kòm ou pral Ayiti, m ap voye nimewo a ba ou. Jere m, baz. Bon, anben, kote telefòn mwen menm? Ban m pran nimewo a, papa. Bon, m ta ba w telefòn mwen menm m bliye l, baz. Oh, anben, ban m nimewo a menm. Anben, m ap Anben, sa w ap fè nan zòn nan la, papa? E la m rete, baz. Mwen kay mwen anba a la wi, menn. Ah, ki nimewo telefòn ou menm? M mete l pou ou, baz. Anben, mete l mwen non, menm. M ap rele w, m ap voye nimewo a ba ou, papa. Antouka, w a fè m konnen, menn. Anben, baz, ekri m non. Pa gen pwoblèm non menn. Anyen cho non, n a pale baz. Ale. Fò m antre. Abe fè sa non menn. Abe m gen pou m ale tande menn. Ay bro. Ay.